reyisi, sè m nan te di m depi m reyisi nan egzamen an, l ap peye yon bagay pwofesyonèl mwen. M pa sipoze pran tan non pou m fè sa. M pral kote l kote l konn ap etidye a. Di m non pitit, sa w regle menm? Ou konnen m poze m, ki bagay serye moun ka regle nan peyi sa? Tèt chaje. An palan de sa, ou pa tande Fòlò? Bon, pandan w di m sa la, l ap vin kote m la jodi a la. La talè konsa. M ta byen renmen wè l. Ebyen, w ap wè l pitit, w ap wè l jodi a sa. Ebyen, oke. Men frè m nan wi pitit ou t ap mande m pou li a. Oh, vrèman vre, m pa t janm wè l. M pa raple m ti zanmi sa l te konn fè m lakay la lontan? Wi, e li menm wi. Bon, apa chak jou l leve bèl l ap pi bèl. M konn sa. Kote w vin la e? Ou te pwomèt mwen depi m pase nan egzamen an, w ap fè yon bagay pwofesyonèl mwen, pa vre? Kisa w renmen la? Bon, kòm m fè karelaj deja, m fè plonbri deja, kounye a m ap eseye konstriksyon batiman. Konstriksyon batiman, m pa renmen l. Poukisa cheri? Kounye a, lè w fin fè batiman an, ou p ap mande w pou al eseye l sou lanmè a? Oh!